Yeah! Ti mesye wè lè w bere dwèt ou, lavi w dire. Èske w konprann? Nan ka yon pil bannann dèyè m nan la, se koupe bannann epi brete vin met la. Ou konprann? Sa, l ap rann ou yon bon bonè demen. Pitit ou, l ap gon bon sali demen. Ou konprann? Pitit ou ap ka kanpe nan mitan moun pou l pale. Men lè w ap vòlè, pitit ou p ap ka pale, ni fanm ou p ap ka pale tou. Si w mouri ladann, bon fanm ou p ap ka pale menm. Èske nou konprann? Fanm ou p ap ka pale menm. Ou wè si m te gentan gen lespri, ou wè si m te gentan gen yon gran konesans, kòm Bondye fè wout li avè m, m di mèsi. Kòm li te al moutre m lemond sa k lemond, e pou m pa janm tonbe nan sa ankò. Ti mesye, repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Matye 11, 28 ankò, Venez à moi vous tous, epi w ap gen lavi. Pito w vin fè sa demen pou w alèz. Ou wè nan sa m ap fè a la, m ap manje, m ap bwè. Ti mesye alèz kò nou. Olye pou n ap tiye moun, pou n ap fè sa k pa bon, pou n ap vòlè afè moun, epi n ap mouri demen tou. Ou konprann? Depi e vòlè w ap vòlè, ou p ap dire. Men lè w vin la, ou fè sa. Sa ap aprann ou bon demen an. Èske w konprann ti mesye? Ou wè la m tèlman santi m alèz, m tèlman santi m fyè. Waw! M pa wè pase kisa m fyè la. Sa fè m pa jennen non a fanatik mwen yo. Tout moun konnen m konn fre. Tout moun konnen m konn bèl. Men kounye a, m vin pi bèl la paske m ap travay ak swe m pou m manje. Beni swa Letènèl, Bondye beni nou. Ouff! Bondye beni nou, kòman nou ye, nou pa pi mal? Nou anfòm? M gon senp kesyon m ap poze tèt mwen, kote m sòti? Pou kote m sòti e pou kote m wè m ye la, èske se mwen menm k ap glase la vre? Haa, bon m fè yon vire m wè. Bon m fè yon vire. M ta renmen konnen. Èske, m ta renmen konnen èske se mwen menm e ki gen yon televizyon dèyè, en, k ap gade ti fim, mezanmi m pa menm konn lang yo menm. Èske se mwen t la pou kote m sòti? Hey, pou kote m sòti? Èske se mwen menm vre t la? Ooh, kòman nou ye beni swa Letènèl. M pa t janm panse ta mwen menm ki ta sot nan fòs lyon an ki ta rive la. M sezi anpil. M trè sezi. Bon m fon ti vire toujou. Èske se mwen menm k ap glase la menm? Èske m vivan? M ta renmen poze tèt mwen kesyon. Èske m vivan pou kote m sòti? Bondye beni nou, nou konnen m pa ka pale anpil. So m toujou fè nou wè m la. E m ap vini, nou konn bagay yo. M nan konsekrasyon men m pa ka lage nou nèt. Lè resantan fò m ba nou ti kal. Sèlman live m pa ka boo ka fè. Èske se mwen k ap glase la? E n ap toujou di l dife nan kan dyab la, wòch nan kan mechan. E si yo pa vle repanti.